Salut mes amis, j'espère que vous allez bien. Depi ke nou tande vwa sa, bon, depi nou wè imaj la tou nou gentan konnen se Amney, se jis DG Chanel Amney Production an. Bon, m panse ke nou te gen yon bèl pwojè ke te titre Réalité Zanmitay de mon pays, nou te toujou ap kontinye goumen pou nou te ka fè fanatik yo viv li. Men rezon fè ke apre yon bon bout tan ke nou pa janm tande feyton an ankò, e pa pou di se kraze pwojè a kraze, ni se pa vag nou bay. Men anpe nan moun yo ki t ap jwe ansanm avè nou an, m te ka di w, mesye Sendomeng nou ye, imigrasyon pran 4 nan moun yo, pwoblèm nan vin anpire plis nan men nou, nou vin oblije pa ka al fè tounaj. Paske si ke ou te kòmanse avèk yon moun, pa egzanp, sitou anpil moun, 4 moun pa yon jwèt. Sitou ou te kòmanse avèk 4 moun, yo t ap jwe yon wòl, ou wè moun yo vin pa la, ou pa ka kontinye l. Ou pa ka kontinye l. Bon, m panse ke nou pa met fen nan pwojè a, men nou jis fè yon ti kanpe l. M panse ke nan jou k ap vini la yo, n ap travay pou plis paske nou gen yon bèl nouvo pwojè k ap pral vini. Ret veyatif, pa neglije abòne, pa dekouraje, toujou mete nou, toujou ke montre m ke nou la ansanm avè m. So, m panse ke m se ti jèn parèy nou, m panse nou ka jis jere nou yon fason. Bon, m pa jis mande nou pou nou ban m èd nou nan fason ta sa vle di pou nou voye kòb ban m, pa di sa non. Men se sèl fason ke nou ka ankouraje jèn parèy nou k ap fè yon bagay si enpòtan. M panse sèl ki sa l ye se abòne, like, pataje. Apre sa anyen ankò. So, m panse ke apre ti pale sa m fin fè ansanm avè nou la, m panse ke nou p ap twò dekouraje avèk chanèl la. M panse ke, so, Amde Jeanty renmen nou epi tout staff la renmen nou anpil. M panse ke nou pral travay pou nou vin plis nouvo, plis pi bèl bagay toujou paske nou gon pil bèl pwojè ke nou kopye, nou gon pil bèl pwojè ke nou ekri, m te ka di la, nou pral lage yo, men fon ti pasyan, fon ti pasyan, m vle pote plis bèl bagay pou nou. Se sa.